Verite pa kache. Kamsiz e Franceville se yon inosant kote yon endividi pirate ni Facebook li ni WhatsApp li, kote endividi sa mande nan non dam sa, kote dam nan pa wè kisa pou l fè. Jis l ap mande a tout zanmi Facebook li yo, WhatsApp li yo, lòt enstitisyon li konn ap kominike ansanm avè l ke se pa li menm k ap mande, se yon endividi ki pirate kont li, ni Facebook li, ni WhatsApp li, kote endividi sa gentan pirate plizyè lòt kote deja, men li menm li rive sou li. Jis l ap mande a tout zanmi l ki sou WhatsApp, ki sou Facebook, fè atansyon. Aksyon sa k ap fèt la, se pa li menm, se pirate yo pirate ni Facebook li, ni WhatsApp li. L ap mande avèk otorite an plas yo, DCPJ, Digicel, Natcom pou fon jan nan sitiyasyon.